Byenvini nan English for Beginners Lesson 2. Nan leson sa nou pral aprann fason yo konjige vèb to have, nou pral wè atik defini yo, e nou pral fè plizyè fraz kote ke n ap itilize sa nou te aprann nan leson 1 an ak sa nou aprann nan leson sa. Nou pare? Let's begin! Vèb to have se vèb genyen an kreyòl. Men kòman li konjige. I have. You have. He has. She has. We have. You have. They have. I have vle di mwen genyen. You have vle di ou genyen. He has vle di li genyen pou gason. She has vle di li genyen pou fi. We have vle di nou genyen. You have vle di nou genyen. They have vle di yo genyen. Atik defini yo an kreyòl se la, lan, yo. An anglè, gen yon sèl atik defini, se the. Egzanp, kay la, fig bannann lan, sèvyèt yo. An anglè, kay lan se the house. Fig bannann lan se the banana. Sèvyèt yo se the towels. The towels. Atik endefini an kreyòl se yon. An anglè se a, an. Yo itilize a devan konsòn, an devan vwayèl. Egzanp, a bag, a bag, an apple, an apple. Kounye a, an nou fè kèk fraz kote ke n ap itilize sa nou te aprann nan leson 1 an avèk sa nou aprann nan leson sa. I want the red apple. I want the red apple. You don't have a car. You don't have a car. She likes the flowers. She likes the flowers. This is an old car. This is an old car. My neighbor has a cat. My neighbor has a cat. We have an issue. We have an issue. They need an umbrella. They need an umbrella. I am from Japan. I am from Japan. They want to buy 20 hamburgers. They want to buy 20 hamburgers. My brother is a lawyer. My brother is a lawyer. Do each of you have a passport? Do each of you have a passport? The man has a banana, an apple, and two oranges. The man has a banana, an apple, and two oranges. Mèsi paske w t ap swiv. Abòne avèk paj la epi aktive klòch notifikasyon an pou w kapab kontinye aprann. À la prochaine!